Ok, jodi a m pral ban nou ti views de Sendomeng. Pou tout moun k ap pale, petèt moun ki pa konn vin Sendomeng oubyen moun ki pa janm soti Ayiti ditou, swa moun ki Ayiti k ap kritike Sendomeng oubyen moun ki pa janm vin Sendomeng k ap kritike Sendomeng, m pral moutre w kòman moun sa yo met tèt yo ansanm pou yo fè peyi yo. E pa anpil bagay m ap moutre w non, m ap moutre w yon wout sèlman oubyen yon ti kal bagay. Pandan m pran yon drive m al lakay mwen m t ap sot pati, epi ban m ba w yon ti views de Sendomeng, petèt w a gen yon ide. Si w ta rive yon kote w wè moun ap pale Sendomeng mal, ou menm pou w pa pale l mal, paske moun k ap fè efò pase w, ou pa pale l mal. Okontrè, moun k ap fè efò pase w, ou gad sou li pou w ka fè efò tou, e pa mal ou pale l. Paske Ayisyen nou tout ap bay tèt nou manti. Nou rete la avèk yon vye istwa depi lè Jezi Kris te nan skout. Nou tout ap di konsa se nou premye pèp nwa, se nou sesi sela, sesi se lòt bò. Nou bliye nan ki eta nou ye. Nou bliye si peyi nou, nou gen peyi nou pou nou travay, pou nou retire l nan eta l ye a. N ap batay avèk Sendomeng, yon peyi ki gentan avanse deja. Ou konprann? Mwen menm si m te gen pouvwa, kote m rete la, pou m te elimine tout nèg sa yo nan gouvènman Ayiti a. Si m te ka di yon pawòl sèlman pou m elimine, e pa kòmsi kite yo an vi non, boule yo an sann, m t ap fè l. Kòm Bondye limite pouvwa lèzòm, m pa fè l. Paske pou nan kondisyon m wè Sendomeng ap avanse, epi nan eta Ayiti ye, aa, sa fè w wè Ayisyen mechan. Sa fè w wè politik nan peyi nou, yo p ap travay pou nou. Se yon bann vòlè k ap travay pou loksidan, se yon bann visye k ap travay pou lòt peyi, e pa pou Ayiti y ap travay. Sinon y ap souse peyi a. Bon, ban m pa di gouvènman, ban m di kidnapè sa yo nan gouvènman an. Kidnapè sa yo nan palè a, a vès, pran pòz se yo k pi bon. Nenpòt lè ou menm ou ta fè yon erè, pran pòz. Mwen, pa gen youn ki t ap ka arete m tou. M p ap ba w manti, men m ta Ayiti. M fè yon bagay, swa lapolis vin ap arete m, mesye, yo t ap tou touye m. Paske si w se yon vòlè, ou pa ka vin enpeche m avanse, fè yon bagay. Ou konprann? Si w pa moun, si w pa moun k ap swiv lalwa, ou p ap viv selon lalwa, ou pa respekte lalwa, ou pa ka vin mande m pou w respekte lalwa. Dabò, fò w respekte lalwa. Mwen menm pou m respekte lalwa tou. Yon pakèt bann nèg atoufè, vòlè, gang, krazèd peyi, touyèd moun, yo pran pòz se yo ki gen lalwa nan men yo, yo pran pòz se yo menm ki ka pale, pran pòz se yo ki gen dwa. Gade nan moman n ap viv la, kote pa gen youn nan yo k ka bay peyi a sekirite. Pa gen youn nan yo ki ka met ola nan peyi a malgre yo fin envesti zam nan men tout ti jèn pou kraze peyi a, kraze ti granmoun, pou kraze jèn timoun ankò, pou goumen antre nou. Yo pa janm ka met ola nan bagay sa yo fin mete sou pye a. Ou wè bandi yo vini, yo di konsa y ap blande lapè avè nou pou n ka pote yon solisyon nan pwoblèm sa a. Ou konprann sa m di w la? Piske yo menm, yo konnen lapè a p ap bon pou yo, imedyatman n ta fè lapè a bandi. Nou pral wè anba yo tout, bandi pral ban nou non tout vòlè sa yo ki met peyi a nan kondisyon sa a, oubyen ki ba yo zam nan. Yo pran pòz, yo di konsa depi w pale avèk bandi, e bandi w ye. Mwen menm kòm m pa konn bandi, m ta pale avè l. M t ap renmen wè ki sanzave ki t ap di m sa. M t ap renmen wè ki bouda kaka, ki pye atè ki ta vin fè m konn depi m pale avèk bandi, e bandi m ye. Yon bann nèg ki pa janm al lekòl. Ayiti gen yon pakèt nèg, nèg sa yo ki pran pòz yo se avoka, yo se enjenyè, yo se kisa, m pa konnen, politik, depite. Yon pakèt nèg ki pa janm al lekòl menn. Yon pakèt nèg ki pa janm wè moun, yon pakèt sangwen. Yon pakèt sangwen, yon pakèt salòp k ap dirije yon peyi. Yon pakèt bann ti granmoun depi sou tan Desalin wi, k ap dirije yon peyi. Jamè kite peyi a pou ti jèn fè yon ti kou. Yon pakèt bann woulè anba ap vann bèf. Nèg sa yo malfèktè, pèt bagay sa m pa konnen. Kenbe yon peyi ap souse l, kenbe l an otaj. Epi chak jou nou menm n ap pwone di ke nou se premye pèp, nou se sesi sela. La m ap kouri la guys. M ap kouri la. E m ap ban nou ti views la. M espere ke nou satisfè de views m ap ban nou an. Se yon ti kal bagay m ap montre nou ki pa menm fin twò, ki pa twò grandyoz. Men m panse n ap satisfè avè l. Ou wè kòman Sendomeng pran tan yo, yo kite pye bwa grandi nan peyi a. Ou wè pye bwa tout nan lari, yo pa janm koupe pye bwa. Ou pa janm pase yon kote Sendomeng pou wè moun ap fè chabon. Ou pa janm wè sa. Ou konprann? M pa konn si andeyò w ap gade la son machin driver. Ou wè ti machin driver sa? Sa w la, ou te mèt rete jis nan Ziltik. Ou annik moute sou aplikasyon InDriver, ou fè yon InDriver, l ap vin dèyè l lakay ou. Men Ayiti, nou tèlman an reta an Ayiti. Nou tèlman an reta. An verite, menm an 1998 nou pa ye an Ayiti. Menm, bon, menm an 1800 nou ye toujou an Ayiti. E kòmsi m wè la, e Desalin, e nan esklav, lè Toussaint Louverture, Desalin te an esklav, nou jis, nou toujou nan moman sa yo la. Ou konprann? Nou toujou nan moman sa yo. Gade la, Sendomeng, ou te mèt te kèlkeswa kote lè w rele yon InDriver vin dèyè w, l ap vin dèyè w lakay ou. E gen wout. L ap vin dèyè w lakay ou, l ap mennen w kote w prale a. Men Ayiti la, pitit, gade, pye w ap sèch nan mache, pousyè ap bat ou, solèy ap bat ou, labou ap bat ou, moun fou ap moute sou ou, pakèt bagay dwòl. Mezanmi, ti lajenès, nan nou menm, sa k ap viv nan dyaspora, sa k pati k wè moun, sa, petèt lè m te Ayiti, m pa t ap pale konsa, paske mwen, m te panse lè m al nan Delimat, se te grandyoz pou mwen. M te panse lè m ale nan PI Market, se te grandyoz pou mwen. M te panse lè m desann vil Jakmèl, se te yon pakèt bagay. Men m pa t janm konnen si te vil de poubèl. Ou konprann sa m di w la? Lè kounye a la, pa egzanp, Ayiti pa yon otèl. Gen yon pakèt bann ti kounouk, lè w antre ladan yo, fò w konn se gwo otèl. E pa tout moun ki ka antre ladan li, se dola ameriken. Ou konprann? Se kounye a m ap vin teni kont ke se kounouk sa yo rele. Ou konprann? De kounouk sa yo pa gen konparezon avèk menm yon twalèt Sendomeng. Men nèg sa yo sanwont Ayiti. Politisyen sa yo sanwont. Ayiti pa gen boujwazi non mesye dam. Se yon bann sanwont, sanwont nan dènye nivo k pran pòz se yon pakèt bagay yo ye. Si w t ap gade nan videyo sa m ap montre w la la, ou pa wè yon pakèt apatman. Nou pa wè yon pakèt apatman nan zòn rezidansyèl, Airbnb, etc. Ou wè apatman? Èske n peye apatman? Sa nou wè la, e pa moun ki rich ki ret la non. Konbyen kòb ou peye pou sa pa mwa la? Gen moun ki peye 15 mil, gen moun ki peye 16, 17, 20 mil pou viv nan rezidansyèl sa yo. Ayiti la ta gen yon ti kay konsa ki gen chanm kay, ki gen look ti chanm kay sa yo la guys. Ou t ap gen kòb pou peye l? Bon, si y ap peye vye tou sa yo, mwen y ap pran pòz se 2000 dola, 3000, 4000 dola pa mwa. M pa bezwen de si yo ta gen chans pou. Mesye, lajenès, ann travay pou n retire peyi a nan lapovrete sous sal sa l ye a. Ann retire peyi a nan sous povrete sal sa l ye a. Ann pran peyi a nan men loksidan, nan men vòlè sa yo. Ann pran peyi sa nan men ti granmoun, ti grangou, ti visye sa yo k ap vote pou 1000 goud, k ap livre prezidan pou konbyen? Pou ka. On nèg mesye touye yon prezidan, swa pou 100 000 pèsòn nèg yo met tèt yo ansanm pou yo touye yon prezidan. 100 000 pèsòn nèg yo, èske l te 100 000 pèso? M pa menm kwè l te 100 000 pèso. Nèg yo met tèt yo ansanm yo touye yon prezidan pou 100 000 pèso. Mesye, Ayisyen kokorat mesye. Nèg sa yo kokorat ki nan peyi sa mesye. Antouka mwen m ap mande Bondye pou nou. M pa mande Bondye mal pou nou, men m mande Bondye anvan nou mouri, tout moun ki te enplike nan touye Jovenel Moïse, tout moun ki enplike pou met peyi a nan eta sa, anvan nou mouri se pou nou manje kaka, paske nou mechan twòp. Paske si m ap pase mizè jodi a kay vwazen an se koz nou bann salòp. Si gen lòt ti Ayisyen parèy mwen k ap pase mizè kouri devan imigrasyon isit Sendomeng jodi a, se koz salòp sa yo ki ret nan peyi a k ap souse peyi a, kraze peyi a, moulen peyi a, manje peyi a. Yo met, gade, yo retire elektrisite pou yo vann pano solèy. Ou konprann? Yo pa vle diri KPK fonksyone pandansetan diri jelatin yo genyen e li k fonksyone tout bwa. Moto tèt nèg, lwil, gaz, bagay sa yo pa ka achte yo. Sa vle di yo pran peyi a, y ap tòtire peyi a pou ti jèn gason ka dekouraje pou tout ka antre nan bandi. Men mwen an verite mesye, nou p ap jwenn mwen, nou pa jwenn mwen. Mwen menm si m t on bandi, gade, m t ap krible tèt nou tout. Mwen menm si m ta Lanmò 100 jou, m ta gen pouvwa Lanmò 100 jou, oubyen m ta gen pouvwa Babekyou. Mwen menm, m pa gentan fann tèt tout vòlò sa yo nan peyi a. Bon kote m ye la a bouch mwen sèlman m santi m ta fann tèt nou. Avèk de pawòl pou m ta di nou sèlman. M pa bezwen di si m ta gen pouvwa, si m ta gen zam nan men m. Nou te mèt te touye m, men m t ap touye youn nan nou kanmenm. Nou mechan anpil mesye, nou mechan anpil. Ou konprann? Nou mechan anpil. Koz fason nèg sa yo ap fonksyone anndan peyi a, sa vin fè menm kretyen pa gen lafwa guys. Èske n konn sa? Koz fason vòlò sa yo, koz piyaj y ap fè nan peyi a, piyaje peyi a, tòtire peyi a, sa vin fè menm kretyen pa ka priye, pa gen lafwa. Kòman ou pral fè konprann yon moun ki grangou pral ka priye? Yon moun ki grangou p ap ka priye. Yon moun ki grangou, se raman pou wè l avèk yon bib nan men l di ke l ap fè jèn. Bon, l deja grangou deja. Kòman l pral fè fè jèn? Yon moun k ap fè jèn Ayiti, yon moun fou ye. Kòman ou pral fè fè jèn pandan ou te deja grangou deja? Paske pou fè jèn, nòmalman, fò w bon fizikman, mantalman. Ou konprann sa m di w la? Fòk ou bon nan sante, fò w santi sante w, ou an sante. Paske pou fè jèn, ann di menm yon 3 jou de jèn, ou p ap manje. Sa se bagay moun ki te konn manje deja. Nou serye Ayiti, Ayiti sa nou wè nou kraze sa jodi a la. An verite, mwen m ap priye Bondye pou Bondye pa kite m mouri anvan m pa wè Ayiti a m reve wè a. Anvan m pa wè Ayiti. Kote gen pou l chanje yon jou, sous la pete. Yon jou abse a pete. Yon jou mesye, m konnen yon jou kanmenm Bondye ap met men nan gagann nou pou l rache Ayiti nan gòj nou. Paske nou fin vale Ayiti, nou fin dechèpiye peyi a. Nou fin piye peyi a, nou souse manmèl peyi a. Nou pa kite anyen pou ti jèn, ti jèn ki fèt an 2000 yo pa konn anyen nan peyi mezanmi. Nèg yo souse peyi a, bann vòlò kite peyi a l pa pou.